Mwen kontan avèw pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Nou pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan. Tout sa w dwe konnen sou pastè Gregory Toussaint, anpil sekrè ke w pat konnen sou li, konbyen lajan li posede, rete nan fen videyo a paske nou gen anpil bèl sipriz pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, like, pataje pou plis moun ka gade videyo a. San nou pap pèdi twòp tan, ann al nan videyo a touswit. Pastè Gregory Toussaint fèt Ayiti nan lane 1975, si wap gade videyo sa nan ane 2023. Li gen 48 lane, li fèt nan komin Kafou, pandan li te jèn li te ale Nouyòk pou l t al kontinye etid li. Li fin fè etid inivèsite l nan York College ki sitiye l nan Nouyòk. Paralèlman se nan menm epòk sa kote li te remèt Jezi lavi l. Pastè Gregory Toussaint di lè li te Ayiti li te konn al legliz pou l fè paran l plezi, paske li fèt nan yon fanmi kretyèn, li te oblije al legliz, men li pa t janm gen yon vrè lanmou pou sa. Nou konnen deja depi w se jèn, anpil plezi nan mond sa ap enfliyanse w al nan pwogram, al pran plezi avèk zanmi. Pastè Gregory Toussaint marye, madanm li rele Patricia Toussaint e li se papa 2 pitit, li se pastè legliz Tabènak de Glwa ke li ansanm avèk madanm li fonde nan lane 2006 a Miami. Li se animatè nan yon stasyon radyo ki rele Shekinah e li se otè plizyè liv epi li se konferansye. Aprè anviwon 15 an ap evanjelize nan tout mond lan, Pastè Gregory Toussaint fè anpil mirak, li fè anpil jèn ki konn ap pran dwòg vin swiv Jezi. E li menm fè plizyè manb gang konvèti gras ansanm avèk pawòl Bondye. Sa vin fè Pastè Gregory Toussaint vin gen anpil Ayisyen ki apresye l pou travay li. Li menm gen lòt nasyon ki apresye l pou bèl travay sa l ap fè a. Men pafwa li konn fè ti erè l tou, nou konnen deja pa gen moun ki pafè. Li te vin fè yon deklarasyon sou yon gwo lejand ayisyen ki rele Shoubou, ki se chantè Tabou Combo kote li te vin fè yon videyo ki te vrèman viral sou entènèt la kote Shoubou t ap chante ak yon gwoup jèn kote li te vin arive mande lajan pou yo. Yon chanteur ki byen byen koni. Tabou Combo se youn nan pli gran djaz ayisyen de tout listwa. Epi m jwenn m jwenn m jwenn gran chanteur sa trè koni epi l ap mande moun 20 dola. L ap mande aprè 50 ans de carrière l ap mande kankou moun ki fou epi k ap mande 20 dola. Epi m di mezanmi se sa lemond rezève pou moun. Men pastè a sanble te mal entèprete videyo a, li te panse atis la t ap mande lajan pou li, yon fason ke atis la te vin pa t gen lajan ankò. Men se pa t janm sa vre, li te fè l nan yon fason pou l te ankouraje ti jèn yo. Anpil atis ayisyen kritike pastè a pou sa. Men pastè a te vin mande eskiz ak Shoubou pou deklarasyon ke l te fè a. Pastè Gregory Toussaint se yonn nan pastè ayisyen ki pi popilè nan dyaspora a. Li posede plizyè legliz nan mond lan. Aprè plis ke 15 an karyè, 17 jiyè 2022, grad pastè Gregory ogmante kote yo t ap onore l kòm evèk. Nan mwa ki sot pase yo la, li òganize yon mach pou liberasyon Ayiti. Nou konnen deja kote Ayiti ap fè fas avèk yon gwo kriz politik, kote li rasanble plis ke yon milyon moun, daprè sa anpil moun fè konnen pou moman an la se sèl pastè Gregory ki ka met tout moun sa yo nan lari. Epi li depanse anpil lajan pou mach la. Mach la koute l anviwon yon milyon dola ameriken. Pou sa ki gen rapò avèk kantite lajan pastè a genyen, fòtin li estime anviwon de 10 milyon dola ameriken, daprè yon jounal etranje. Men mwen plis panse pastè a gen plis kòb toujou. Li posede plizyè kay e li posede plizyè machin. Kounye a nou rive nan fen videyo a, n ap fè w konnen sou chanèl sa nou bay enfòmasyon sou atis ayisyen e atis etranje tou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou chak fwa nou lage yon videyo pou w ka se youn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Yon gwo salitasyon pou chak grenn nan nou. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.